Bonjou, bonswa tout moun, e sa pral depann de lè w ap gade videyo a. E jodi a nou prezan nan Lèziwa, ou ka wè l nou bò antèn Digicel la. E fas a yon sitiyasyon k ap dewoule, e sa gen kèk tan, e nou la pou nou pran kèk doleyans avèk yon seri de kliyan pou fè konnen e kòman sinyal la fonksyone, kòman yo wè konpayi Digicel la, e si gon mesaj pou pase, e kisa l ap ye. E la nou prezan avèk yon demwazèl, nou pral fè yon ti pale avèk li konsènan sitiyasyon sa e pou nou konnen plis an detay kisa l ye. Bonswa demwazèl. Bonswa mesye. E jodi a nou kontan pou nou avèk ou e sou Big Antoine Production. E nou la se nan yon kad e yon seri de antrevi ke n ap fè a yon seri de moun pou pran e doleyans yo. E ou se moun komin nan, ou abite nan komin nan? Wi. E kòman ou wè sitiyasyon ap evolye fas a pwoblèm sinyal sa e k ap repete? Bon, daprè mwen, pwoblèm sinyal sa se yon pwoblèm paske imajine w depi lendi pa gen rezo, jodi a fè nenpòt 4 jou nou pa janm jwenn rezo, nou gen dwa fè plan, nou pa menm jwi plan yo menm. Ok, men lè e pa gen sinyal konsa, se yon bagay ki repete souvan oubyen se semèn sa li repete? Bon, sa repete souvan. Ok. E lè vin gen sinyal, èske nou rejwenn plan yo, Digicel remèt nou yo, oubyen nou pèdi l malgre n pa t gentan jwi l? Nou pèdi l. Paske lè n fè plan yo, Digicel pa menm ba n menm yon minit gratis menm, kòmsi pou n ta pale menm. Nou pèdi kòb la. Ok, men èske yo konn pran tan pou rezoud pwoblèm sa yo? Wi. Pafwa yo pran tan, pafwa yo pa pran tan. Paske yo konn menm fin rezoud pwoblèm nan, ou fè plan, menm si entènèt ou pa ka ale, mesaj la pa menm ka ale. Men lè sitiyasyon sa yo repete, ou di nou konn pèdi plan yo, e anpil fwa yo pa menm rezoud pwoblèm nan rapid. Si w t ap gon mesaj pou voye pou Digicel, se ki mesaj li t ap ye? Bon, daprè mwen, sa m ta di Digicel paske rezo a enpòtan pou nou anpil. Paske m te mèt di w san rezo a, nou pa ka fè anyen. E konsèy m t ap pote pou yo, m t ap di yo pou yo plis fokis sou sa y ap fè a. E si e pwoblèm gaz la, pafwa lè yo voye vin mete gaz la, fò yo mete l an gran kantite pou l ka fè 2, 3 jou pou l ka ede nou, oubyen si e jeneratris yo y ap bay pou yo pase men ladan yo souvan, petèt pou pwoblèm rezo a ka rezoud. Ebyen ok, nou di w mèsi e n ap raple w sou Big Antoine Production, jodi a se samdi 24 out 2024 e se te yon plezi pou n te avèk nou e n ap wè nan yon lòt videyo. Ebyen ok, mèsi. Nou kontan pou ou. Yon lòt fwa ankò, n ap raple w ke ou toujou sou Big Antoine Production e jodi a se samdi 24 out 2024. La nou avèk kameramann vil la, Big Antoine, e nou pral fè yon ti pale avèk li pou nou konn kòman l ap viv sitiyasyon sa nan komin nan e kisa l ta ka pwopoze pou nou pa pou nou sispann a pwoblèm sa ke n gen la. Big, kòman nèg ye? Oh, ou konnen frè m, nou la, n ap lite. Ebyen sa l ye menm. E jodi a fè plizyè jou depi n gen pwoblèm sinyal nan vil la. E kòman w wè sitiyasyon sa? Oh, m p ap ba w manti, bagay sa vrèman, vrèman bay pwoblèm. Imajine w depi lendi pa gen sinyal nan yon komin, e ou konnen kòman sa enpòtan nan yon komin lòske gen kominikasyon. Kominikasyon se kle yon komin. Lòske pa gen kominikasyon, sa vle di anpil bagay. Depi lendi, e mèt di w Iwa nan yon gwo, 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 gwo pwoblèm la. Paske pa gen kominikasyon, moun bezwen pale, yo pa ka pale, nou bezwen ti kòb, ale de, pa gen rezo, nou pa ka pran kòb la. Sa vrèman, vrèman mete nou nan pwoblèm. E m ta renmen pou Digicel fè tout mwayen ki posib pou ke l rezoud pwoblèm sa, paske Iwa toujou gen pwoblèm sa Iwa. Pwoblèm rezo sa, de tanzantan. Men lè w di gen l de tanzantan, nan yon mwa, konbyen fwa konn gen pwoblèm sa konsa? Nan yon mwa, pa egzanp, mwa sa ka pase, e gen ti sinyal. Lòt mwa, anvan mwa vini, l gentan bagay pa gen sinyal. E sa w di a tèlman vrè, m raple m yon ane, nou te fè plis ke yon mwa nan komin nan pa t gen sinyal, se yon bagay ki repete souvan. Men kisa w te ka pwopoze oubyen si w te nan pozisyon sa, kisa w te ka pran kòm inisyativ pou rezoud pwoblèm sa? M ap swiv e gen lòt komin ki pa janm gen pwoblèm sa. M ap swiv Anzeno pa janm gen pwoblèm sinyal, nan yon sans. Yo eseye gaz yo, yo mete plis. Mete plis gaz pou Iwa pa gen pwoblèm sa. Paske m ap swiv Anzeno ki komin ki tou prè nou an, li pa rankontre pwoblèm sa yo souvan. Èske w santi nan yon sans yo neglije nou ki fè yo pa mete ase gaz ki fè n gen pwoblèm sa souvan? M ka di se neglije yo neglije komin nan an swa. Paske m ap swiv. Kakas ap rankontre pwoblèm sa souvan, souvan, souvan. So, m kwè se menm pano ki gen Kakas. E yo menm di m depi solèy la bese, bese, pa gen Kakas. E ki pa ka konsa. Wi. Men, e sèl nou gen nan vil la, èske w panse si n ta gen yon lòt konpayi, nou te ka ale mye oubyen w panse Digicel la ke n bezwen sèlman? E mwen menm, si ta gen yon lòt konpayi, li t ap pi bon, paske Digicel t ap chèche aranje l. Mwen menm, m ka di sa, ou wè lòt kote k pa gen yo, an Zeno Dam Mari, yo gen de konpayi a, yo gen Natcom, yo gen Digicel. Digicel toujou bat pou pa gen pwoblèm sa. Paske depi, ya, yo vle kenbe konkirans lan. M ta vle pou Natcom fè tout sa k depan de li pou l vin etabli nan komin nan. Se vre te gen yon ti difikilte ki te rankontre, men m kwè ke depi ke Natcom vini, Digicel ap chèche ranje l. Ok. Men e ki opinyon w sou plan yo, kòmsi pri plan yo, e pafwa nou fè l tou nou pa ka al sou entènèt paske nèt la pa bon. E ki opinyon w sou sa? M p ap ba w manti, Digicel, pou mwen menm, Digicel vin piye ti pèp la. Paske lè m ap gade yon plan pou 500 goud, imajine w, bagay la vrèman di. E yon plan 500 goud, m kwè, li pa menm pou yon semèn. Li pa menm pou yon semèn. E gon plan 24 è ki te konn fèt, tanzantan l monte, kounye a, m kwè l 120 goud. 120 goud. E pou fè l, fò w achte plis ke 120 goud kat. M di w, bagay la vrèman, vrèman vin konplike. E Digicel menm, e pa, mwen m ka di sa, si te gen leta nan peyi nou, bagay la pa t ap konsa. Yo pa t ap kite pou yon konpayi vin kraze nou konsa. E ti pèp la pa gen lajan. Ou santi leta bay baryè lib ki fè Digicel fè sa l ap fè. Alèz. Yo bay gran baryè lib. E tou, yo genlè fè kòb yo tou ladan. Se sa m ka di. Si ke yo pa t fè kòb yo, yo pa t ap janm dakò yon konpayi pou ke vin ap piye nou konsa. Imajine w, w ap fè plan pou 500 goud, pou 7, li pa menm pou 7 jou. Ou ka fè l la, li pa menm ka fè 7 jou a. E sa y di a, ou ka fin fè plan, menm jou ou pa ka jwe l. Ou fin fè l jodi a, demen rezo tonbe. Ou tande la? E lè rezo a retounen, m pa ka jwenn li, yo pa ranbouse m li. Ebyen nou te kontan pale avè w Big. Avan n ale, ki dènye mo w t ap di avan n ale? Dènye mo mwen se Digicel pran men w. Si ke w ap fè yon bagay, fè yon bagay serye. E sitou pou Iwa. M ta renmen nou fè tout sa ki depan de nou pou Iwa pa rankontre pwoblèm gaz sa detanzantan. E mete plis gaz. Sitou Iwa, mete plis gaz pou ke nou pa rankontre pwoblèm sa. Mèsi. Mèsi Big. E n ap pwofite di tou, e apèl peye pou Natcom paske e jan Big di l la, si Natcom te nan vil la, Digicel gon jan l t ap konpòte l. E nou toujou sou Big Antoine e nou kontan paske w rete avèk nou. Mèsi. Wi, nou toujou nan seyans antrevi ke n ap fè a yon seri de kliyan Digicel. E fwa sa nou avèk Rovano, ke anpil moun konnen nan komin nan. E nou la pou fè yon ti pale avè l, sitou nou konnen ke li pa t isit, e nou pral eseye fè yon paralèl avè l ant komin nan e kote l ap evolye a, kòman pwoblèm sinyal la ye, e pou nou wè èske se nou menm tout bon yo inyore oubyen èske se konpayi a menm k ap bay pwoblèm. Rovano, kòman nèg ye? Ah, nèg anfòm wi la, ou konnen. Ap gade. Ya, e kòm ou pa t nan vil la, nou di w welcome, welcome, e ou lakay ou. E kòman ou wè sitiyasyon an, paske m kwè depi lè w vini an pa gen sinyal, kòman sitiyasyon an e w ap viv li nan moman? Bon, sitiyasyon an, m ka di se yon sitiyasyon ki vrèman delika, paske, e pou m byen di w, depi madi ke m vin la, e kote m te ye okay la, moun yo pa pran nouvèl mwen vrèman, zanmi, etidyan parèy mwen yo. Yo pa konn sa k ap pase nan vil la paske depi madi lè m la e pa gen sinyal. M pa konnen sa k ap fèt nan sistèm sinyal isit Lèzo a. Ebyen, jan ou pale a, m santi gen anpil fristrasyon paske ou te nan yon komin, ou t ap evolye yon kote, ou deplase, ou vini, pa gen moun ki ka pran nouvèl ou, pou yo konn si ou jan byen, e kòman sa ye. Men depi lè w vini an, ou wè pwoblèm sa, èske pwoblèm sa se isit ou fè fas avè l oubyen èske kote ou te Okay la tou ou te konn gen pwoblèm sa yo? Bon, pou m byen di w, li fristre m kanmenm, paske san sinyal la ou pa ka sèvi. Paske sa k te konn gen lontan yo vin pa gen yo ankò. Se atravè telefòn, se atravè rezo sosyo a ke nou fonksyone. Pou m byen di w, sinyal la, li, lè m Okay, li konn pa twò nòmal, men kòmsi tonbe a, gen dwa konn gen pwoblèm entènèt, gen de jou, gen dwa leve ou pa ka fè apèl, men kòmsi tonbe jan l tonbe isit la, la l pa konsa, men se sistèm Digicel la menm m ka di gen de lè ki bay pwoblèm sè dènye tan sa yo. Men èske w santi yo inyore nou nan komin nan, paske lè gen sitiyasyon sa e nan komin nan, li konn fè plizyè jou e sa rive sou nou. Èske w santi gon on touye je sou nou nan komin nan? Nòmalman, m ka di yo trè inyore nou, paske on komin k ap fonksyone ak ekip jèn, kòmsi m ka di w gen ladan yo ki swadizan ki nan enfòmatik, sa vle di depi w nan enfòmatik nòmalman se m ka di se avèk atravè entènèt w ap travay. Si w ap fè tout jou sa san sinyal ke gen de seri de bagay ou pa konnen, sitou pou mwen menm ki la ansanm avèk nou pèsonèlman la, gen kou ke m poko fin wè se an liy y ap ban mwen yo. Men nòmalman pa gen sinyal epi m pa ka fonksyone. Si pa gen sinyal m pa ka fonksyone. Epi anplis toujou, si ke se yon sistèm ki genyen atravè tout peyi a antye, a di depi yon ti pwoblèm nan yon zòn, yo gentan konnen l, paske se yon pwogramasyon ki fèt. Epi pou wè ke nou sou 5 jou la, nou pa janm jwenn anyen. M ka di se inyore yo inyore nou kanmenm. Paske lòt komin yo, li pa konn konsa. Lè gen ti pwoblèm, ou ka wè byen rapid yo jere sa, yo di ay kèl ti pwoblèm ki te genyen. Epi yo ba yo. M sonje dènyèman la Okay, te gen yon lapli ki te tonbe, te gen yon loray ki te tonbe sou yon antèn Digicel. Li pa menm fè menm yon bon 45 minit, men teknisyen gentan vin ladan li ranje l. Vwala ke men sa la avèk nou la. Li gen plis ke 5 jou depi nou pa ka fonksyone, moun pa ka rele fanmi yo. E timoun ki lekòl ki ta bezwen antre, yo poko ka rantre akoz yo pa ka jwenn kòb pou yo rantre lakay yo pou yo rele paran yo. E li t ap vrèman enpòtan si nou ta pran bagay la oserye kòmsi nan jou k ap vini yo, si gen ti pwoblèm sa yo k ap prezante nan vil la, pou yo ka rezoud li pli vit ke posib. Men èske lè sinyal la tonbe konn gen anpil jou k pase avan yo rezoud li? Pi plis tan yo konn fè, èske yo konn fè 5 jou oubyen yo konn ale plis ke sa? Non, li gen dwa fè yon 20 èdtan apre sa epi tout bagay vin nòmal. Non, m ap pale de isit. Non, isit, oh, isit, li konn fè 2 an, 3 a 4 semèn, nou pa janm gen sinyal. Pa janm gen sinyal ditou. Men si w ta gen yon mesaj pou Digicel, e se kisa l t ap ye? Bon, nòmalman, si se yon konpayi, nou se yon konpayi, e m ka di a 80 pousan, e se nou k ap, nou kouvri tèritwa ayisyen an. Sa vle di, nòmalman, tout moun se avèk nou y ap fonksyone. Si se avèk nou y ap fonksyone, fòk nou bay moun yo bon sèvis nan sans lan, epi m panse ke si se teknisyen ki pa bò isit yo ki pa sou sa, fòk nou pale avèk yo pou nou redi zòrèy yo nan yon sans, epi pou yo bay popilasyon rigwazyèn nan sèvis paske nou bezwen l. Imajine w, w ap fè 5 jou san sinyal, se pa menm zafè non. W ap deplase kite komin al nan lòt komin pou al nan sinyal, pandansetan l pa ta sipoze konsa. Si w peye, pou m peye pou sèvis, fò m ka jwenn sèvis. Paske san Digicel la, nou pa ka fonksyone. Sèl nou menm nou gen isit la la. Sa vle di nòmalman Digicel m ta swete ke nou pran bagay yo oserye kòmsi pou nou pa fè popilasyon an soufri. Paske se avèk nou y ap fonksyone, tout sa nou bezwen fè se atravè Digicel la. Nou pa gen lòt konpayi isit la ankò. Ayiti nan sans lan, si se teknisyen ki nan zòn yo k ap fè parès, mo vye ke nou redije sa epi nou fè yon fason pou nou jere tout bagay paske Imajine w, ou sot isit, ou sot Okay, ou vin isit, m vin isit. M gen plis ke 5 jou depi moun kote m te a, yo pa konn kòman nouvèl mwen, yo pa konn si m byen rive ak si m mal rive. Akoz pa gen sinyal. Men nan sans, fò nou ka gade sa gwo. Deja nou ap monte plan yo, moun yo ap plenyen, yo fè plan yo, plan gaspiye. Epi nou menm nou pa gade sa pou anyen. Nan yon sans m ta swete pwochèn fwa sa pa repwodui ankò nan komin nou an. Ebyen e mèsi Ovano pou ti pale sa e nou ret kwè ke konpayi ap pran nòt e nan jou kap vini yo m swete ke pwoblèm nan rezoud. Wi ok dakò.